Yo pa sot nan menm rejim, yo pa sot nan menm pat. Mickaël c'est la fille du roi. Sacha bon vre mesye. Pastè, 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 pastè. Wi, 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 wi. Chita mesye, chita. Chita, chita mesye. Nou tande mesaj la, nou pa tande mesaj. Kote, chache parèy ou. Bon bagay k ap pase la. Pou pwoblèm konnen w genyen ou menm, ou ta sipoze li labib wi. Men pastè, ou pa konn li bib non pastè. Ou pa konn li bib. Ou ta sipoze li labib pou Bondye. Ou pa konn li labib? Non, m pa konn. Ou konn kot Sòm 23 ye nan bib la? Ou pa chache Ou pa konn li bib pastè. Chache. M pa kwè si m pa konn li labib. Chache. Kisa mwen chache la? Sòm 23. Al li l pou nou wè. N ap, rezi yo n ap li Sòm 23. Ann chache. Al li l pou nou wè. Ann chache. Ou pèch konsa. Gade sa Sòm 23 di pou wè Tony. Sòm 23 bon wi Tony. Ou genlè pa li Bib la lakay. Bon sòm, bon sòm li ye. Pa li lakay la, sòm 23 bèl anpil. Ou konnen nou pa gen Bib lakay la pastè, nou pa li Sòm 23 lakay nou. Kisa? Nou pa li lakay la. Nou pa li Sòm 23 lakay nou. Kòb ou fè mwen ladan? Kòb ou fè nan, ban m pran, ban m pran. Ah men sòm, men Bib ou pastè nan lakay nou. It's caught in the crossfire.